Kòman sa? Pike misye. Manman, son moun wi te vin pike lakay ou a. Pa konnen jèn fanm pike. Manman, e pa tèt moun te vin bay non. Jèn fanm pike! Manbo mèt dejwe pito manbo pa manje. Ou gen kòb pou sa? Pito pa manje manbo. Ou gen kòb pou sa, jèn fanm? Wi manbo. Adje, jèn fanm. Manbo tanpri. Ou gen kòb pou sa? Wi manbo. Manbo. Yo, konn sa k pase, baz? Nou blije chanje lokal, menn, paske bò isi a nou wè ap gen bagay kanmenm, wi, frè. Yeah, Robe konnen, papa, depi nou vire la, nou pa ka pa fè l, paske e pou sa nou la, frè. Jodi a, fò n ranpli misyon, papa. Yeah, ou konnen, nèt ale. Fanm nan la, fè m pawòl la, fè vit dakò, manman. Mesye, gad kote m manke vin mouri, mesye, gad jan manbo a manke manje m. J'ai beaucoup cherché, la conscience du monde, oui. Je ne peux pas la trouver, elle est morte. J'ai beaucoup cherché, la conscience du monde, oui. Je ne peux pas la trouver, elle est morte. Sa fè rèd. Frè, misye, papa. Bon sa, monchè. E pa pou ou li ye non, frè. Gad yon bagay. Telefòn mwen ye. Sa misye ap fè menm? Misye w ap goumen avè nou menm. Ou pa pè tèt ou? Ou pa pè tèt ou menm? Kaka, misye ap fè kaka menm. Depi maten menm manje m pa manje. Sa m fè pou ou? Yo, prete sa, frè. Bon sa, bon sa. A monchè, bon sa, monchè. Yo menm, misye ap fè rèd. N ap elimine misye. N ap elimine misye, monchè. Dezabiye misye, prete sa, frè. Sa bon, l ap itil nou. Yo, epi nou fè l yon fwa, wi. J'ai beaucoup cherché, la conscience du monde, oui. Je ne peux pas la trouver, elle est morte. J'ai beaucoup cherché. C'est parce que je t'aime. C'est parce que je t'aime. Si mon cœur se Bonswa, Lani. Kilès ou bezwen, Lani? Oh, ou konn gen moun la epi ou vini. Bon, mwen vin la. Wi. Oh, kisa gen dan son non mwen menm? Oh, men si ou konnen mwen menm. Bonswa, Lani. Bonswa, Lani. Kòman ou ye? Bon, anfòm. Bon, Chans, konbyen fwa m di w m lè w moun vin kote w se anndan pou al chita pale ansanm avè m? Sa w ap fè devan baryè a la? M pa fè anyen non, manmi. Antre avè l. M gen antre non, mesye. Kòman w pale avè l la? Ah, manmi, m pale jan m vle. Epi tou, jodi a m pa santi m alèz. Ah bon, ou pa santi w alèz? Konsa m te di, konsa m leve w? Ou pa santi w alèz? Ah, manmi, sa pa anyen, manmi. Ok, ok, antre. C'est parce que je t'aime. C'est parce que je t'aime. Si mon cœur se palpite pour toi, c'est parce que je t'aime. Si je veux. Oh, manmi, m pral montre w kèlke feyton. Ah bon, ou jwe nan feyton? Wi, m son gwo aktè, m jwe nan yon feyton ki rele Les ennemis de l'amour. Nou ki t ap byen pase wi sou nèt la. Ah, ok. Gade montre nou, m ta byen renmen wè. Sa se epizòd 1. Monchè, lè w ap mache a fi, e ou k sipoze pran bò lari a, e pa fi a k sipoze pran bò lari a non. Ebyen ok, ou bat kò w konnen. Si mon cœur se palpite pour toi, c'est parce que je t'aime. Si je veux perdre ma tête aujourd'hui, c'est parce que je t'aime. Si je suis devenu fou à ce niveau, c'est parce que. Bonswa. Bonswa. Ma fille chérie, kote w pral la? Konsa, m ap montre w de a. Si w vle, ou nik moute sou net la, ou make Les ennemis de l'amour, w ap ka gade. Ah papi, yon bagay la m ap regle avèk zanmi m nan wi. E pase gwoup ki fè feyton n ap jwe an, se NGV Production li rele. E vre, anben pita, ou konnen. Ah ok ok, m sonje m konn wè ti jenòm sa nan lari a vre ap preche levanjil wi. E pa li menm m konn wè avèk bib nan men an? E vre, m renmen feyton anpil wi. Pita anvan m dòmi m ap fè yon pase pou mwen pran yon ti gade. Oh, m t ap kontan anpil wi manmi. Paske ou konnen chak moun ki al gade nou, se jis se sipòte l al sipòte nou, se yon sipòtè anplis nou genyen. Epi tou ou ka pataje l avèk zanmi w yo. Ede nou avanse. Ya, sitou lè ti jèn yo ap fè efò, ou sipoze ankouraje yo. Wi, e sa l ye wi. M t ap renmen sa anpil wi. Ok jenòm, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi, pa gen pwoblèm non. M konn wè w men m pa konn kòman w rele non. Mwen kwè Dan Light, si w se yon disip pitit mwen an, mwen kwè pitit mwen an te ka eksplike w kijan papa l rele. Epi lè w fin gade l w a di m kisa w panse de li. Sa w pa renmen tou, sa w konnen kritik yo vrèman. Ok, pa gen pwoblèm. Si se te yon lòt moun mwen te konn wè avè w, ok. Men ti gason sa m wè se yon bon timoun li ye, li pran yon chemen ki dwat e bib ki nan men l, ou pa gen pwoblèm, ou ka mache avè l nan wout la. Ok ma fille? Woy! Men papi Sonson ap vini wi, ou konnen m pa t pale l de ou menm deja, m pa vle l fache non. Oh, sa pa pwoblèm manmi, l ap fache? Oh, li ka fache ou konnen m pa t pale l de ou deja. Oh Tchias, mezanmi, eh, bon fin grandi nèt, bon ti nèg la. Bon sa w fè nan tèt ou la, gade, eh, cheve a bèl wi. Mezanmi, m kontan wè w. Mezanmi, gade l fin grandi nèt. Eh, gen lontan nou pa wè wi. Anben, ou konnen Tchias, ou vin nan kay la la, m byen kontan. Mezanmi, cheve a bèl wi. Oh, mezanmi. Ebyen, m prale al fè yon ti chita apre sa m pral monte nan chanm mwen, dakò? Dakò, n ap pale, n ap pale. Konsènan de ti gason sa m te wè ki te chita bò kote w la, sa l ye menm pou nou? Mwen m pa rekonèt li menm non, m pa konn wè l non menm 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 non cheri, sa k genyen? Bebe zanmi Wences li ye. Avan yè, pandan m ap chèche Wences nan lakou a, m pa wè l, lè m sot deyò a, m wè l avèk ti jenòm lan. E ou konn kòman nou leve Wences, m pa dakò pou l al chita deyò, epi tou m fè l vin la, epi lè l di m e kondisip li tou sa, epi tou m di l li ka vin wè l, sa pa bebe, m pa wè l on bagay. Bon, m pa ka konprann anyen. M rankontre Wences, jis nan lari deyò ap mache avèk ti gason k konn ap bib nan men m nan. E avè l mwen wè l. Ki ti gason k konn ap bib nan men? Ah cheri, yon ti gason ki te vin preche nou yon E pa ti gason m te flanke deyò la? Bon cheri, ah sa. Ah bon mwen, epi tou. Sa pa anyen, li m wè ki ke Wences ka mache, mwen ti gason cheve kòde sa m pa renmen l mwen menm. Kòman ti gason cheve kòde a? Yo poko renmen, e pa renmen m di yo renmen non. Zanmi l li ye. Ebyen sa ki avè l nan wout la tou, e zanmi l li ye, kondisip li ye. Ok, kondisip li ye, li sòti l pa t di m si l t ap sòti, li la li sòti, poukisa l pa t di m li t ap sòti? Epi tou a ti gason sa ankò la lè li vini. Kòman w ye menm? Ah, depi lè vakans lan, nèg pa wè nèg. Ah, pa motive nou anba, ou konn bagay yo. Nèg ap bouje menm. Anben, e sa l ye, Dani? Ah, ou konn bagay yo menm. Aprè sa, sa w di? An nèg pa regle anyen non. Kounya ou genlè p ap koupe djed la menm. Jamè, ou konnen m pa ka koupe. Enben, n ap pale menm. Enben, pa gen pwoblèm non, Dani. Ok. Ah cheri, mwen m pa di w anyen, men kanta ti gason cheve kòde sa, m pa bezwen l vin nan kay la menm. Wè menm Chasman nou wè m parèt ansanm avè l la, m se gran frè l. M wè l fè on bagay nan tèt li, on ti nich poul, mwen m pa renmen sa menm nan tèt li cheri. M pral fè l retire l, ay bay cheve kòde sa, ou wè mezon sa, se on mezon kote moun pwòp antre la. A, m pa bezwen nèg cheve kòday ap antre anndan an la. M pa Bebe, bezwen. Cheve a pa vle di anyen non. Ou oblije fache poutèt sa? Non cheri, pifò gang yo dread. Ok, pifò gang yo dread, men sa pa vle di gang pou sa. Ah, Men ton cheve pa vle di depi sou stil li, cheri, m wè l ap vire la, stil li, on ti biki Bebe, se bay, pa baggy sou anyen, li. ok? Baggy sou li, cheri, m pa renmen l. M pa Sa renmen l. pa Epi dread men, nan pa tèt li. gen anyen non. Oh, men. Paske l gon ti dread. An, e sa konn se frè, m vin lakay li, li fè m wè l leve l pati avèk kechè, pa gen pwoblèm, m konn sa m pral fè pou li, m ap jere. Ah, cheri, pito e ti gason a bib la m wè nan lakou a la tanzantan, paske m wè sanble on ti gason, misye, li toujou, ti pantalon toujou sou li byen nòmal, e l toujou met ti chemiz li anndan pantalon, nou toujou wè sa on ti gason ki byen elve. Ah, bon, Wè sa m di w la, e ti gason ki leve avèk granmoun. Bebe, ou konnen trè byen m pa ka fè kòlè. M pa nan pale anpil ansanm avè w. Anfèt, ankò w ap vin di konsa ti gason ki ap met chemiz sesi sela ba. E yo k pi vòlè wi. Lè w pito moun nan tou moutre w kisa l ye. Non, Olye pou l ap met chemiz anndan epi Bon, cheri, nou pa rekonèt pyès. Nou pa rekonèt pyès, se Ramsès ki Poukisa rekonèt nou yo. oblije ap fè diskisyon pou yo? Ah, ben cheri, ann pa fè diskisyon, ok bebe? Ok, m swete sa. Ah, nou pa fè diskisyon, bebe, ok, ann antre. Se men, depi avantyè men, m pa travèse nan baz la non men. Sa k gen, ou pa al lòt bò a? M pa al lòt bò a non papa. Ah, ou ka wè Kazimè ansanm avè m ki ap chache nou lòt bò a la, ou pa wè nou. Yo k ap chache nou vre, men la fè bon van tou wi frè. Ah, la fè fre baz, mwen m pa pral lòt bò a non, m prefere ret la. Si yo vle y a chache nou, y a jwenn nou. Wi. M ap teknisyen, m ap di nou la, la vin dèyè m talè. M pa renmen sa non. Ah, pase misye la men. Non, mesye, nou merite bon kout pwen, bon sabò, men. Oh. Ap chache nou la. Ou pa fè moun. Abi, aba nou frè, sa k gen, sa k regle menm. Chita non men. Yo, mesye. E vre, mwen m pa ta anvi wè w non. WALC Beat. Makomè Teyou! Makomè Teyou! Ou ta fè valè w, men ou ta vin avè. Mezanmi, e sa. Non, mwen m pa pral konnen, konnen. M byen, chita non. M tande bagay yo bon nan mwen. Yo men, nan pa lan mwen ki pral marye men. Kisa? M pa t konn sa non mesye. Kilè maryaj la? Mennen manman. A kisa m ap mennen Ayiti? Ou konnen, isi a bagay yo pa bon mwen. Florian gen chans anpil wi mesye. Ah, enben jwenn a yon gwo po a rezon menn. Se pral, li pral byen pase la menm, li pral marye li jwenn yon bon moun wi frè. Jan m wè a, misye genlè p ap envite nou nan maryaj la. E sèl mwen k la, mwen ak Keslè. Lekòl Keslè sou kont mwen vin peye. A vre nou pitit, ki bò sa? Oh oh tèt chaje. Tèlman l di sa wi mesye m pa ta swete nou repete l sa non. Ah mwen wè men w fèzè tou men m pa ka di w m te ka fè w. M pa fèzè mesye paske m konnen nou pa fèzè k fè m vin di sa mesye. Ou te ka fè m sa tou men. E bon m tande y ap pale y ap di yon pakèt bagay nan lari an, Keslè a Wences, ba yo bay bon nan men lòt semèn nan paske moun sa yo tèlman gen lajan anfen. Kisa? Keslè? Wi, Keslè. Renmen a Wences? Oh, pa kòmè ou pa t konn bagay sa, ou fè m sezi. Ese nou di sa. Misye envite m, mwen m deja pa prale. Manje, manje moun dan lè mwen. Kòm fè pa ale a baz. Mwen ka pa di nou sa. Ti gato maryaj gou wi frè. Eh, on visye wi, m gentan wè sa. Manman, ou pa t konn bagay sa? Woy, m pa konn bagay sa non mwen menm. Keslè toujou di m ti dam demwazèl la. Se kondisip de klas. Ah, m konn sak fè l envite misye a. Ou konn misye konn danse, l ap bese misye pou misye al danse nan maryaj la pou li. Fò l ta gen anpil lajan. Oh. Fò blogè a konn ki. Kòman danse konpa? Non, monchè, fò blogè a Fò blogè avè l, oh, Nèg la bon madanm ni pou blogè. Mwen menm, pa Pa envite nan maryaj la pa bon pwoblèm. Men resepsyon w ap la. Men Lwa janm di m si l renmen avè l. Techle ap fè m sekrè. Kounye a e zanmi k pran tèt li? Genlè sa. Tifi sa tèlman renmen Techle anfen. Woy, m pa kwè bagay sa. Paske tifi sa pa ta pran nan Techle. Bon Techle s on pòv li ye. E mande m pa akwi nan men m ap mande, men s on pòv Techle ye. Yo p ap janm pran nan Techle. Kale. W ap la tèt kale. Pou al fè kè, pou al fè kè. Non, m pa prale, m pa prale, baz. Mwen menm m pa prale. Misye gen enpresyon nou pral pote l menn. Non, m pa prale, baz. Nèg la pa menm di m sa. Jan byen nan maryaj gou. Ah non. Ou mèt ale, se pou sa mwen prefere bwè nan kòb mwen, m pa pral nan maryaj mesye. M ap fòse distrait m avè nou. Men s on pòv Techle ye. Yo p ap janm pran nan Techle. L ka jis bezwen Techle pou itilite l, men li p ap bezwen l vre. Wi, li renmen l, sou wè sa. Mwen m pa konn bagay sa. Epi kòman fè Techle gen mennaj li pa di m nan? E la m ap di m pèdi lajan m nan. E kounya pou Techle gen mennaj m pa konnen se moun k ap vin di m. Mesye m gen anpil pwoblèm la wi. Ki pwoblèm ou la konsa? Ha monchè, m pa t dwe di nou sa, ou konnen baz mwen m ye. Mwen m son nèg ki relax. Paske nou se baz ou, ou pa t vle di nou sa. Oh. Pa t vle bagay konsa m lage l sa m konnen pa vre men. Egzakteman. Oh paske nou se baz ou. De tout fason mèsi anpil wi makomè. Paske w di ou tande bagay la ap pale w vin di m sa. Ou pa fè kou trèt. Lè Techle vin la, kòm li pa la, l sòti depi maten, lè l vin la m ap koresponn avè l. Y ap fout ou wi. Dada pou kou sa, dada pou kou sa. Fout. Ak pase bibi la. Li pa ka pran lari al kòmanse tire wòch. Ah, pwoblèm. Ki pwoblèm ki gen? Pou Techle gen mennaj, m la m pa konnen, l ap fè bagay. Enben makomè ou konnen ti jèn yo e konsa yo ye, yo pa ka ret san mennaj non. An, e kot sa m gen la pou m gentan lage l nan mennaj la? Enben. E lekòl m met Techle wi kounya la, sa l pral remèt mwen lekòl la? E li k te konn ap premye lekòl la. Kounya la, depi l nan mennaj la, w pral wè. Li p ap sou lekòl menm ankò. De tout fason, mèsi anpil paske w te tande sa w vin di. Bon, men chak kè kontan gen remèd yo. Pandan nou kontan la menm, pwoblèm. Sa k pase la? Te kwè Valove ekri m la, li di nou pito. Oh oh! Oh, li fè l. Sa? Lè l vin la, m ap tòk tòk bò tèt li. Mwen sa fè m di w sa paske m konnen w konnen. Li pa di w anyen. M pa konn bagay konsa. Techle ap jere afè l nan sekrè. Gon lè demwazèl sa te vin la. Men Techle te di m se devwa l te moutre, li te vin moutre l fè. Li pa t di m si l te renmen avè l. Pandansetan tout bagay yo te gentan byen planifye san m pa konn anyen. Enben oke makomè, m pa rete. Bon, e manzè fè m plis. M pa kite l. Oh. Manzè pa janm gen tan pou mwen. M toujou avè l, m pase tout tan m nan baz la. E avè nou m pran tout plezi m. Manzè al Pòtoprens, di manman l malad. Li ban m manti jiskaske li arive di m nou kite. Ah, baz, m te gentan wè sa mwen. M te di w sa, m te di w, depi w wè fanm sa al Pòtoprens, ou pa nan fanm ankò. Paske blonde Pòtoprens yo pa jwe non papa. Nèg Pòtoprens, dayè ou menm gade, on ti mawozo ou ye. Ou pa janm abiye fre. Wi, epi nèg yo jilèt. W ap mande gason, nèg yo konn koze, yo konn bay bèl ti pawòl, epi tou, yo santi bon, yo fè. Ou menm mande w sa w konn pou di w pa. Ou vin la santi kabrit. Avantaj, avantaj, avantaj. Avantaj. Ou gentan ale? Ou gentan ale? Wi. Enben ale non makomè, mèsi anpil. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou wi cheri. M wè bèl w ap vin pi bèl. M konnen pitit, m pa ka lage kò a. Enben ale non makomè. Fè pridan. Ok. Avantaj m genyen mesye, m fè pwen sou nou tou de a. Jan m wè a la genlè nou nan pese kole. Ah non. Nou pap janm nan pese kole. Sa fè 1. Epi dezyèmman, ou pa fè pwen sou nou, gade kounya la. Kè w te kontan, kounya la e kriye ou pral kriye lè w rive lakay ou la. Kè kontan, E pa sèlman n ap pale la baz. Paske w avè nou pa ka kriye la. Men w pral kriye lakay ou kounya. Se pa kè l non menn. Konsa pou m kite moun ap. M ka jere emosyon m, m ka jere emosyon m. Lè vrèman menm ou te wè fanm sa te renmen misye menn. Se pou sa baz, m mèt rete tout tan san fi. Men lè m avè l, nou pa konn sa k pase. Ki sa k fè l pase posib? E tòg menm, m ap jwenn lòt fanm mesye. Ah wi tòg. Men non, nou, kiyès ki mennaj ou menm? Oh oh, sa w bezwen? Ay m oblije di w kiyès ki mennaj mwen? Monchè, fè pwen sou ou. Ou gen fanm ou a. Men m genyen. Yo kite m. Fò w gen pou yo kite w. Ou pa gen non menn, yo t ap pase w nan tenten menn. Ah, e sa m ta di tou. Ou gen yo kite w mwen, pandan pa w la ap kite w la, mwen kounya pa m nan ap antre. Fò l ap antre. Egzakteman. Nèg la gon fanm, fanm nan pase l, men li kite fanm nan kite l konsa menm. Non, goute l pa goute. Non, men nou ta Sa Techlè, kòman w ye? M pa pi mal non manmi, kòman jounen an te ye pou ou la? Li te bon pou mwen. Kote w sot la? M sot travay manmi. Depi maten, ou al travay, ou al travay, menm di w pa di m sa. Ou jis sòti w al travay, kounya. Ou pa t ko leve non manmi, e sa k fè m pa t di w sa. E on travay ki pran tout tan sa? Wi manmi, travay m t al travay. Bon, ok Techlè. Wi manmi. Bon, mesye, ou konn sa k ban m pwoblèm nan? M konnen Komi te ka ban m pwoblèm. A fanm nan? Se kè avan yo bay Komi bal li. Ay fout! Li lopital oubyen? Misye mouri menm. Wi! Nouvèl sa kraze anpil. M pa t ko konn sa non. Anpil moun wi. Ou te konn sa menm? Non men, m pa t konn sa non frè. Kijan misye fè mouri la? On patnè m ki rele m li di m sa. Genlè misye konnen m ap sòti nan yon bar. Gen de nèg ki kanpe. Men se yon grenn nèg yo di yo wè men. Ki bay misye bal la. Men mwen ki pwoblèm misye te gen a moun tou. Ou konnen lè y ap mache nan lari a, ou pa konn sa yo fè moun tou. Gen de bagay ki rive men ou pa ka di byen, ou pa ka di mal tou non. Men Komi pa t bay figi move moun non. Wi, li ka bay figi move moun pou ou, ou pa mache a nèg la tout tan. Nèg la, ou pa ret menm kote. Manman! Wi, Techlè. Epa w pa fè manje? Ah, m pa jwenn anyen non jodi a. Woy, m grangou anpil la wi. E pa sèl ou non pitit mwen, menm mwen menm m grangou. Enben m fon kouche anndan non, m pral wè sa m te ka fè. Anben oke manman. Dakò. Ey, Ayiti pa bon konsa wi mesye. On pwofesè lekòl, nèg la kap bay popilasyon an sèvis mesye, epi pou yo pran nèg la yo bay li konsa oh. Ou pat janm konn Ayiti yon peyi espesyal li te ye menm. Se peyi sa m vin bèl wi. Menm si lavi isi di pou mwen, m ap toujou reve e pouswiv rèv mwen. Yon jou m ap rive, se sa m espere. Lavi m ka chanje, toutan m ap viv vre. Nan men lavi m ap. Jaune et bleu. Wouj, woy. Men, gade ou fout bon men. Drapo Ayiti jaune et bleu. Jaune et bleu. M pa konnen vert bagay la ye menm. Vert. Li gen nwa e vre. E vert tou. Wè, m ba nou respè, m tou ale tande. Ale. Non, m tou ale. Ou pa kraze baz monchè, ou pa kraze baz. Jaune et bleu. Ou pa ka kouri la non papa. Tèlman koulè dan w diferan wi men. Ou chanje koulè drapo peyi m. Se malfektè men. Yo wè kite m papa. Men Techlè sot di m li grangou. E mwen menm m pa gen anyen nan men m, kote m te konn al achte a mwen menm m poko gen anyen. Kisa m ap fè? E mwen pa kite l soufri konsa non. Fò m met kè m deyò nan sa m konnen. Nan tout fason, sa k pase jodi a se pa m ap jere sa. Jezi, kilè pwoblèm nan ap rezoud? Pou li, wi. Nèg sa, lè gen madanm, sa l ap fè menm? Y ap ba l tap sou do men. Nèg sa e madanm li pou okipe l. Konprann? Madanm nan pa pou ba l tap sou do men. L ap ba l nan kwizin nan pou ti pwa. Nan ka sa, kisa pou m fè? M tcheke bandi, anyen pa mache. Olye pou yo tiye Lori, yo manje kòb la, yo pa fè anyen. M al kote manbo, olye de Lori, se mwen k pa. Banm ti pwa. Banm ti dlo diri. Misye pap chanje vre non papa. Chanje. Epi l ap fè pòz nèg serye lè l nan mitan nou la wi. Sa w konn sa, sa w konn. Pase. Sèt fwa si kounya m pa ka fè anyen ankò, m ap oblije manje, manje manzè kou m konnen. M ap tire la menm kounya. Olye de Lori, se mwen k manke pase. De tout fason, kounya m ap manje manzè a men pa m. Techlè. Techlè wi! Kouzen, m pral kote yon moun la menm. Ou konnen. M ap manje manzè, paske fò m gen nèg la menm. M ap tchwe manzè menm. Te m rele manzè. Te m rele. Alo? Oh, sista, kòman w ye? Sa k regle menm? Sa m pa janm tande w. An konnen m la m poze m wè w lage. Te m di w. Kounye a Techlè papa m tande w nan mennaj. Bon Techlè pou w gen mennaj ou pa di m ou gen mennaj. Lè w pa di m ou gen mennaj, kiyès w ap di w gen mennaj? Epi te kwè e timoun ou ye. Kòman w fè nan mennaj? M pa nan bagay sa yo vre non. Gason sa mal pete fyèl mwen. Ou pa nan bagay sa yo vre. Bon m tande ti fi k te vin la, ou te di m konsa e kondisip ou l te ye, ou te vin montre l fè devwa. E avè l ou ye kounya la w ap di m konsa. Pawòl la gaye, yon moun ki di m sa, ou gen konnen m pa t ap konnen? Kiyès ki di w sa menm? Oh oh, tout sa pou konnen tou? Di m si w gen mennaj a si w pa gen mennaj, e sa m bezwen konnen mwen menm. Pase m konnen On malere pye blanch wi. Alo, Valencia? Ou nan baryè an? Epi ou mèt antre wi, li tou ouvri, ou mèt antre. Dakò, madam. Moun y ap di m nan l pa janm wè nan ou. E pa vre non. Tifi a renmen m vre, men m pa renmen avè l non. Tifi a renmen w vre w pa renmen avè l epi pawòl gaye. Pote yon ti diven mwen silvouplè. E m tande dèfwa lè w konn pral lekòl li konn ba w woulib sou machin, li konn pran w al depoze w lekòl la. Pa vre? Tout sa yo ap pale w panse m pa t ap konnen? Paske granmoun m ye m pa mache a, ou mache pase m nan. Ou panse m pa t ap konnen? Enben antèn mwen pi wo pase w tande. Kounya la Techlè, lajan m yo m depanse pou ou a, kote m ap tire yo lè w gen. Bon, m rele pran chèz pou ou? Ok, dakò. Chokona! Chokona! Ah, mwen ti gason sa l p ap reponn. C'est parce que je t'aime. C'est parce que je Fred! Pote yon chèz pou Valencia mwen, silvouplè. Kòmsi ou menm menm menm, depi ou vin ak pil zanmi w yo anndan la, ou mèt te rele w p ap reponn? M anfòm wi. E ou menm? M anfòm wi. Sa w regle menm? M pa regle anyen non. Mwen mache Ey, epi tou, m pa dakò non. Moun gran zouzoun sa yo, e nan ou yo la pran? Ah poukisa manmi pa di sa non. M di w m pa dakò, di m pa di sa. Bat pou m pa, ou sonje m te manke toke tèt ou la, bat pou sa m te manke w la pou m pa ba ou l tande. Pito m tande pawòl sa repete ankò pou yon bagay. M pral chache bagay pou m ka fè Manmi, manje. demwazèl la renmen m wi. Sa m fè pou ou a demwazèl, e lekòl m konnen w ye wi, m pa konnen w nan bagay renmen renmen. Lè m te nan laj ou m pa t nan renmen non. Manmi, li renmen m, m renmen l manmi. Ou renmen l? Hehey! E pa pawòl la. Kounye a, kòman w konn pou renmen moun piti? Kòman w konn pou renmen fi? Ah manmi, ah manmi, manmi. C'est parce que je t'aime. C'est parce que je t'aime. Si mon cœur se palpite pour toi, c'est parce que je t'aime. Si je veux perdre ma tête aujourd'hui, c'est parce que je t'aime. Si je suis devenu fou à ce niveau, c'est parce que je t'aime. La raison pour laquelle je t'aime, c'est parce que je t'aime. Je t'aime éperdument, c'est toi mon soulagement. Je ne veux pas vivre sans toi, t'es précieuse comme diamant. Bon, si m ret la nèg yo tounen la, yo ap panse nèg yo pral fawouche m plis. ye, c'est parce que je t'aime. Mwen ou byen bèl. Ah, ou konnen. Konsa, tout moun anfòm? Wi, tout anfòm, gras a Dye. M ap bwè yon ti diven la, m mèt tcheke ti kat ou. Ah, ok, fè sa menm, boo. Dakò, m di w, m pral chache manje pou m ka ba w pou manje. M pa dakò. E sa m di w wi. M santi pou mwen menm m gen pwoblèm. M vrèman renmen Ramsès wi. Anyen m mèt fè sa pou mwen. M pap ka kite l non paske Ramsès renmen m epi mwen renmen l tou. Mèsi, kòkòt. E kòman bout la rete menm? Bon, kòm ou konnen sa deja, nou trè byen. N ap mete, n ap jere relasyon nou an, n ap fè tout sa ki posib pou nou jere sa. Ah ok kòkòt, m renmen sa wi sista. Yes. Apre sa, sa k pase menm ou wè jan m gen yon ti tonton renmen? Non, m pa janm toujou cheri. Ah ok. An pasan fò m te pale avè l talè la, ok? Wi pitit, se jan m di w.